Pwogram Biden sa, nou wè, gon bagay li fè, m pa konn si nou swiv sa, si se mwen sèlman ki swiv sa. Li devwale kijan Ayisyen pa moun ankò, kijan se menm Ayisyen ki anpeche Ayisyen parèy yo avanse, se menm Ayisyen ki anpeche peyi Dayiti avanse. Depi lè Biden anonse pwogram sa, te gen anpil Ayisyen, jounalis, anpil moun serye ki t ap bay bon jan enfòmasyon, ki t ap bay konsèy sou pwogram nan. Men nou menm Ayisyen, nou sitèlman joure yo, nou fè yo dekouraje, yo bay vag, yo pa nan bay konsèy ankò. Yo di nou, pwogram nan li gratis, pa gen okenn kòb pou peye pou moun k ap fil pou ou a fil li. Depi moun nan ka konprann anglè byen, l ap ka fil pwogram nan pou ou, pa gen kòb li pral peye. Malgre sa, ou jwenn yon pakèt Ayisyen k ap fè rakèt, k ap fè moun peye yon pakèt kòb, k ap fè moun peye 500 000 konbyen mil, 500, 2000 dola pou swadizan ka fè yo rantre pi rapid. Ou jwenn Ayisyen ki deja apwouve, k ap di depi yo rive isit la, yo p ap tounen Ayiti. Pandansetan, pwogram nan se pou 2 zan l ye. Ou jwenn Ayisyen k ap peye yon pakèt kòb pou yo ka jwenn yon fo lèt dotorizasyon pou yo ka antre pi fasil. Ou menm jwenn Ayisyen ki ap fè paspò ayisyen pou Dominiken pou yo ka patisipe nan pwogram nan. Pandansetan, Sendomeng pa fè pati nan pwogram sa. Men franchman nou menm Ayisyen, èske nou moun toujou? Èske se moun nou ye vre? Lè y ap pale de moun, èske nou ta sipoze foure tèt nou nan koze sa? Nou bay kè plen wi.